Mond la ap kenbe souf yo paske Lèzetazini avèk Lachin anvi deklare yon gè nan mitan epidemi sa. Gon lit k ap fèt pou yo wè kiyès k ap rive jere epidemi an pi byen e yo tou pwofite regle pwoblèm ke yo te genyen depi byen lontan. Bonjou, bonswa entènèt, pa bliye non m se Kesnel Dorlean e se toujou yon plezi pou mwen enfòme w epi fòme w. Lachin ak Lèzetazini se 2 pi gwo pwisans sou planèt la. Men, sa pa anpeche se 2 peyi tou ki pa janm twò fin alèz, ki toujou nan yon gè e pa gen moun ki konnen jis ki kote gè sa li ap rive oubyen jis kilè l ap fini. Nou p ap bliye tou ke epidemi sa ki pran nesans an Chin, tout moun oparavan te konsidere l kòm yon maladi chinwa. Dayè, prezidan Lèzetazini an di li se viris chinwa. Men, Lachin li menm pwofite de okazyon an tou pou l voye boulèt nan kan Lèzetazini paske yo deklare ke maladi a se lame amerikèn ki ta al pote l ale an Chin. Donk, se yon gè ki kòmanse e franchman ki pa an favè pèsonn lòt peyi ki depann de ekonomi mondyal lan oubyen ki depann de Lachin oubyen Lèzetazini. Paske ke l'on veuille ou non, 2 grand pwisans sa yo, si yo nan kont, enpak lan l ap toujou rive sou tout lòt moun k ap viv sou planèt la. Daprè Lèzetazini, Lachin te pran twòp tan pou l reyaji fas avèk epidemi an ki kite fwontyè Lachin e k ap fè ravaj nan mond lan. Daprè Lachin, se pa t yo menm ki te alabaz de epidemi an men se pito Lèzetazini ki pote l pou yo. Nou pa konnen kiyès k ap gen rezon e jis kibò sa ka rive. Men sa ki pi enpòtan se ke si tout peyi sa yo te met ansanm depi byen anvan maladi a li te pwopaje, mwen si ke jodi an li pa t ap rive nan nivo sa a. W ap poze tèt ou kesyon poukisa nan mitan yon kriz sanitè de anvègi li ye jodi an, se moman sa a pou peyi ap pwofite fè wè yo, pou peyi ap pwofite frape kòlèt yo. Nou pa konnen, men nou konnen depi le mond è mond, se konsa bagay la toujou ye, toujou gon lit pou yo wè kiyès ki pi fò, kiyès ki gen plis pouvwa. E li pa chanje nan moman n ap pale a. Lachin se youn nan peyi ki reyisi metrize maladi sa a e jodi an li se youn nan peyi ki se yon referans. Pa gen jan si ou bezwen trete oubyen ou bezwen itilize yon teknik pou pa konsilte Lachin oubyen pou pa gade kisa yo fè deja fas avèk maladi a paske yo menm yo reyisi non sèlman jere l e yo gentan relanse ekonomi yo a. An palan de relanse ekonomi, nou pap bliye di w ke Lèzetazini, ke l te Brezil, li te Ewop, nenpòt lòt peyi, ekonomi yo, yo ap chite paske maladi sa a li koz tout bagay kanpe, pa gen anyen k ap mache. E se sa ki monte kòlè yon pakèt lòt peyi tou lè yo wè Lachin k ap relanse e yo menm y ap fè bak. Men, maladi sa a tou li fè nou wè kiyès vrèman ki gen kapasite pou jere kisa. E jodi an la a, OMS anonse ke Lèzetazini gen kapasite pou l vini episant maladi a. Episant, sa vle di peyi ki gen plis moun ki enfekte ou ki gen plis vitès moun ki enfekte. Malgre Lèzetazini pa gen anpil moun ki mouri jiskaprezan si n ap konpare avèk Itali oubyen Espay, Lèzetazini, alò gen anpil anpil moun ki kontamine prèske devan peyi an Ewop yo. Lèzetazini se youn nan peyi ke anpil moun toujou kwè nan yo pa rapò ak pwisans yo, pa rapò ak fòs yo e sa yo reprezante nan mond lan. Anpil moun etone wè kòman Lèzetazini pa rive jere maladi sa a byen avan li fè tout dega sa. Men an menm tan, Prezidan Trump li menm, se kòmsi li poko janm konprann pandan l ap pale de sove ekonomi, li bliye si gen anpil moun k ap mouri e anpil moun k ap enfekte. Donk, sa k fè l pale de sove ekonomi paske l konnen pouvwa oubyen sa Lamerik oubyen Lèzetazini reprezante a, li baze sou ekonomi an. Si jodi an la a, ekonomi yo a fè fayit nèt, lè konsa yo p ap ka reprezante sa yo te reprezante a. Pandan Lachin li menm, li pwofite frape lestomak li dènyeman nan. kongrè pati kominis lan, prezidan chinwa a anonse ke li lè pou Lachin kòmanse dirije mond lan. Donk, deklarasyon sa yo, yo pa mete dlo nan dife ditou prezidan Lèzetazini an ki konsidere jan de deklarasyon sa yo kòm menas de la pa de prezidan chinwa. Men, menas ou pa, mond lan ap fè fas de yon sitiyasyon petèt ki enkonparab. Pou anpil moun, ann met tèt ansanm se ta pito solisyon pou n ka jwenn yon souf avèk maladi sa. Men, peyi ki ta dwe met tèt ansanm yo, yo menm, yo pa wè bagay la konsa. Bagay la diferan pou yo, yo pa gade l nan menm linèt. Men tou, nou p ap bliye ke Lèzetazini, antanke grand pwisans, li gen ase de resous oubyen ase de rezèv tou pou l fè fas a yon seri de sitiyasyon ki difisil, paske Kongrè a apèn vote a linanimite yon dekrè ki pou pèmèt ke yo itilize anviwon 200 milya de dola ki ap pèmèt yo enjekte nan ekonomi yo a pou yo ka relanse ekonomi yo a. Wi, enjekte 200 milya la ap pote yon pakèt bagay paske se anpil lajan likid k ap enjekte nan ekonomi an. Men kounye a, si maladi a kontinye ap fè raj, li kontinye ap enfekte oubyen touye moun, oubyen vil yo, eta yo kontinye nan izolman an, anyen pa fonksyone. Donk solisyon sa a gen anpil ekspè ki doute de li ke li pral pote rezilta. Youn nan bagay ki pi enpòtan, fòs lan dwe mete sou eradikasyon maladi a an swa, paske si maladi a kontinye ap fè raj, moun yo ap kontinye pè, biznis ap kontinye fèmen, lè konsa li pral debouche sou yon lòt pwoblèm, se kòmsi y ap toujou bezwen lajan pou yo enjekte, nou ta ka di se lave men siye atè. Men nou p ap bliye, Kore di Sid, youn nan peyi ki te pi afekte pa maladi sa a, yo menm yo reyisi jere l san pou otan yo pa fèmen biznis yo vre. Yo reyisi mete yon ansanm de mekanism an plas kote yo metrize maladi a pandan biznis yo ap fonksyone. Nou p ap bliye tou ke lè biznis yo fèmen, se ekonomi peyi an ki kanpe. Donk, yon ekonomi ki kanpe e k ap bese, li pa bon ditou pou demen peyi sa. Ann di jodi an la a, yon peyi ka fini avèk epidemi an, epi apre, gon epidemi ki pi rèd, ki se chomaj, lamizè, grangou, e lè konsa li p ap yon bon rezilta. Se sa k fè, w ap wè gen anpil peyi ki toujou retisan fas ak kesyon konfinman oubyen fèmen tout moun lakay yo a, malgre pou anpil ekspè, se youn nan solisyon ki pi si jiskaprezan pou n fè fas ak maladi sa a ki poko genyen yon vaksen definitif oubyen ki poko genyen tretman definitif. Antouka, ekspè, otorite, jodi an la, ni mwen ni ou, nou depann de moun sa yo. Malgre pou anpil moun, otorite yo ta dwe swiv konsiy ekspè yo yon fason pou evite twòp moun pa viktim anba maladi sa. N ap tann, n ap swiv pou n wè kisa k ap fèt. Antretan, n ap raple w tou ke Donald Trump li menm, deklarasyon l yo sèjousi, yo depaman. Yo youn pa koresponn ak lòt, yo manke koyerans, paske se kòmsi a chak fwa li konnen kantite moun ki enfekte yo ogmante, sa anvi l pran yon lòt desizyon. E a chak fwa tou li konnen Lachin ap pwofite de okazyon an pou li menm li relanse ekonomi l lan, sa ankò fè l pran yon lòt desizyon paske Lachin, si gon moun ki, si gon peyi ki ganye nan sa k ap fèt la jodi an la a, li rele Lachin. Paske yo menm non sèlman yo gen ase de tan, yo mete anpil enèji, yo jere epidemi an byen rapid paske nou pa bliye ke Lachin konstwi yon gwo gwo kokenn lopital nan 10 jou nan Wuhan yon fason pou yo te ka reyisi jere maladi a. E Dye swa louwe, yo jere l. Li pa fini a 100 pou 100, men yo reyisi gen kontwòl la e kounye a aktivite yo ap reprann. E youn nan pi gwo bagay ki fè peyi oksidantal yo pè, se paske Lachin li menm deside ede yon pakèt lòt peyi ki an difikilte nan moman n ap pale a la. De peyi tankou Iran, Itali, e menm Espay, Lachin ap ede yo nan voye materyèl medikal, nan voye swen pou yo, nan voye medsen. Donk sa a se yon bagay Lèzetazini pa kontan. E gen moun ki menm oze ki di poukisa Lèzetazini pa mande Lachin èd tou pou jere maladi a. M panse se petèt dènye bagay Lèzetazini t ap fè pou ta desann met ajenou nan pye Chinwa yo pou ta mande yo èd. Si w pa konnen byen, m ap raple w ke Lachin ak Lèzetazini pa janm twò zanmi, paske se 2 peyi k ap goumen pou jesyon mond sa. Antouka, youn nan bagay ki enteresan se ke nou dwe swiv anpil, nou dwe aprann anpil leson e mond lan dwe aprann anpil leson de epidemi sa, paske epidemi sa li teste vrèman kapasite sistèm sante ki genyen o nivo mondyal oubyen sistèm sante ki genyen nan petèt pi gwo peyi ke nou tout te fè anpil konfyans. Tès sa a, m panse li vo lapèn pou chak moun aprann pou wè se ou ki dwe pwoteje tèt ou, menm lè peyi a gwo men li pa ka fè fas ak tout sitiyasyon. Antouka, n ap swiv jis kibò sa l ap rive. Mwen te kontan ansanm avè w pou m enfòme w videyo sa, pa bliye li rann posib gras ak K-Studio ki pwodui l e Vagens Aristil ki nan reyalizasyon an e Safe News Haiti. M ap envite w toujou pase wè yo sou YouTube, www.safenewshaiti.com pou w ka rete enfòme. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.